pase avè w, t ap pale yon bagay avè m, ou te di m konsa, ou konn kiyès ki touye malere a. M vin kote w la pou m konn bagay la plis nan bon rasin. Se sa k fè m vin kote w la wi, konpè. Oh, oh, kanmenm! Tande, gade m bliye, m bliye, m manke bliye di w sa wi. Avanyè la, ou manke kriye wi. Ti pitit ou a, yon vye espri yo espedye dèyè l ki pran li, ki fè l pran lari fou varye, l manke pèdi wi. Manke pèdi. Manke pèdi. Alò, dirèkteman, alòske, met se ti kòd fò met nan pye l wi. Paske jan bagay yo ye la, jan yo deklare sou ou la, ou pap, dlo pap sèch nan je w non. Si w pa met ti kòd nan pye l, w ap kriye wi. Sa mwen menm di w la, se mwen kon son fèk di w sa wi. Mwen menm yo pa ka fè m anyen non nan bouk la. Yo ta touye m deja. Pou vye enterè m yo, vye byen m yo, vye, bon, vye poul m pa manke sa. Vye kabrit, vye kochon, vye bèf, vye, bon, vye pa, vye mal bourik la menm m pa manke sa. Bon, de jou an jou la m touye. Bon, m gon vye mal kochon la m pral touye lòt semèn nan la. M pral vèse san. E sa k fè avanyè konpè, ti pitit la m soti lè m vini m kite ti pitit la nan kay konpè. Lè m vini m pa jwenn ti pitit la. Bon m di w, te kwè m eksplike w tout bagay. Sa m di w la, mwen menm, m pa konn fè, m pa bezwen fè leson pou ou. Si m pran tan m al fè leson pou ou, m ap wè konn twòp bagay, wa rele. M pa bezwen fè l. Alò se sa m di w la, se mete ling nan pye ti pitit la pou l pa travèse, pou w pa kriye. Se pa sa w ap rele. Ey fout ti pilon. Mwen ti pilon. Granm maten sa pou m ap dòmi. Gade yon tenten. Ban m soti, ban m rele bagay mwen yo. Paske mwen ti pilon talè. Ban m pran lari a tande. M pral chache kote lavi an fè kwen. Bonswa. Bon, kòman nou ye frè? Nou la. Se te bon enfòmasyon m t ap mande w. Men avanse, avanse. Silvouplè, ou pa konnen mesye k rele Ti Pilon an? Mesye gen la, mesye fè moun li menn, apa misye Ey, talè, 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 Ti Pilon. Ou genlè pa konn non kiyès ou lonmen la menm. Ti Pilon an. Nèg sa pa. Ok, ok, ok. Non, non, ok. Sa pou te fè l mouri. Non, sa w konnen. Misye e gran frè m li ye, m gen lontan m pa wè l. Ou konnen m te anba. M pa t ka pa vini akoz m tande sa l ap mennen. M oblije vin la pou m ka eseye chanje misye. Misye gran frè m li ye, m pa ka kite misye peri konsa. Jan Ti Pilon malfektè men. Kèt. Bon. Nèg sa, nèg sa la frè, ou ta gon kabrit ki pral fè pitit la, nèg sa tou touye pitit yo nan vant li wi. Bon, m tande sa, m tande sa. Misye ap mal aji nèt, m tande sa. Misye pa bon nan bouk la menm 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 non. Tande sa byen. Ou konnen, nan lavi chak moun fè chemen yo, men m pa kwè misye chemen sa misye ta pran menm. Ou twò fò veye zòt ou, kòm ou di ou pral lakay. Non, misye gran frè m, m pa kwè misye ka fè m yon bagay non. O o! Tande mezanmi. Enben konpè m. Bon, m gen de vay bèf la k lage la. M pral pase kote yo a la, m wè si m a kenbe yo la. Enben konpè m o. Bagay bon, jan m wè vye bouk sa a ye la. Bon, pa gen menm yon vye veritab la. Mesye o, kanmenm o. Se bagay la, m a pase ba w kichòy. Enben oke, m ale wi. Enben kanmenm, enben, kòm nou dizon. Enben oke, konpè. Enben dakò, dakò. Men mezanmi, wo malfèktè. Se pa bon bagay non. Malfèktè. Bon, mwen menm si pou m ta malfèktè konsa, pou m ta pòv. Bon, mwen menm gade mwen menm yon bon ti gangan, m byen, gade m jèn byen, m plen bèt, m plen tout bagay. Bon, vye malfèktè yo sal, yo p ap regle anyen non. Adje, pa jwèt non mezanmi. Fè w yon ti vye malerèz wi. M ta toujou. Men m te twò byen avèk malere a, m pa ka di l anyen. Antoulèka, m ap kontinye di l fè pou l pa kriye. Sa m ap di l wi. Men, m pa ka di l twòp bagay tou. Petèt li pa anfle. Ay li pa gen anyen sou li. M pa vle vye ti malfektè al nan ba l kout kout pou touye l. Chè o. Sa fè lapenn. Sa fè lapenn. Ay. Mal. Mwen sa m ta fè. Mwen sa m ta fè wi. Men. M reziye m. Reziye m. Yo fè la tonbe nan dlo a, se pa dlo a l pouri. L ap koule menm jou a. L ap koule. Vye zannimo m yo la, nèg ap mache fè sa yo vle. Mwen pa gen pwoblèm avè yo. Se mwen se yo. Se mwen se yo. Se mwen se yo. M pral di w yon bagay, misye tèlman malfektè, te gen yon dam ki t ap vann bonbon siwo. Ou konnen l ap vann bonbon siwo, li kòmanse ap vann. L ap degaje li, l ap vann. Kounye a la, l kòmanse fè ti kòb li. Kounye a la, dam nan menm achte yon poulèt poul. Pandan li fin achte poulèt poul la, nan 3 jou, misye pa touye dam nan. Misye touye dam nan poutèt ti poulèt poul la wi. Misye tèlman malfektè. Bon, gon lòt bagay ankò. Ou panse lè ou ta vann, misye ta vann ou an tè la? Li fin vann ou tè a, sa vle di l ap touye w li retounen pran tè a? Oh wi, li touye w, l ap pran zonbi ankò wi. Sa chaje zonbi frè. Kote m ap jwenn misye menm la? Kote? Ou mèt frè, desann anba a la, w ap wè yon ti wout adwat, w ap rantre. Ah! Ou mèt annik desann. Desann dwat. Yeah. Epi li tou, m toujou wè misye, yon pakèt vye bagay sou li, rechany menn, gwo sak. Misye Misye pèdi nèt. Oh, misye pèdi nèt nan malfektè a wi. Ou mèt desann, ou mèt desann. Naïka! M sot mache m fatige. Ti chita. M sot kote konpè Konsanfè la pou l ban m detay sou sa k te pase pou konpè Djo, li pa di m anyen. M ap reflechi tèt mwen. Konpè Konsanfè di m konsa, m gen pou m kriye. Si m pèsiste konpè m, m ap konn plis detay, m ap konn plis bagay ki pase Djo, ki pase nan lanmò Djo. Paske m ap reyalize genlè bagay yo anpil. Bagay yo anpil. M ap chache konn plis detay sou lanmò Djo. Paske m santi bagay yo kòmanse ban m pwoblèm. Kòmanse bwouye tèt mwen. M santi m gen anpil pwoblèm k ap trakase m. M ap fè tout fason. gason m, m ap toujou pèsiste, m ap toujou pale avè l. Nan pale l ap ban m plis dyalòg de sa k pase. Alon lavi. Mesye o! Sa mwen la vin ba ou la. Sa ka bon tchwe m wi. Yon nèg ka vin jwenn mwen nan yon bouk. M pa menm santi fò non. M pa menm si m ka santi kabrit. Ay, m ap chanje kabrit. M pa menm santi fò non. Sa ka bon pede kouri pou m fè l. De lè l vin la, a m di m kote diri. A m di m kote diri m manje non. Ou ta bay moun, pataje ide a moun, o wi, fò benyen, fò bagay. Mwen menm pa benyen m genyen madan nèg la. A ou gade m nan kou la. Bon se l te kouri dèyè m pou m t al benyen. Se l te di m ann al benyen. M tou pran kou pran kou m la menm. Oh! Kèt! Gen lontan m pa al anba a, depi lè Djo fin mouri an. Malgre si mwen pa nan Djo, petèt li ta boule yon kote li ta bay tifi la. Menm yon bagay nan pwent zong mwen wi. Ay m pran kou anpil mwen. M pa ka rete non. Oh, jan bagay la enkwayab. Mwen met kanpe la. Sa ap soti la? Yon manman gen 2 pitit gason. Chyen an k pi gran e wout sa chyen an chwazi fè. Kounya la ou nik rive la. On sèl pawòl malfektè, malfektè, malfektè. Kè. Ann eseye eseye chanje lavi nou. Si eseye pa chanje lavi li pap bon pou li konsa non misye ap mouri mal tou. M ta di gran papa m ki ta mouri ki te pran pou li. Gran papa m e levanjil li te ye. Li ka fè l kèk mal tou. Yon mal pou konnen paske nan vi sa depi w anvi pwogrese yo plimen balèn dèyè w. Yo fè w pa wè sa pou w fè ankò. Nayou, ti pitit la dlo poko vini? M pote ti fèy la, m al gade m al bouyi ti grenn diri a ba li. Li genlè poko rantre. M al mete ti fèy la anndan, pou m al gade kote m jwenn li. Pou jan kòmè m bon moun. E kòmè m Ido pa jwenn? Ki fè l poko vini tèlman ti pitit la enpav tou wi lè w voye l li pap tounen. Fòk gade kote m jwenn li. Pase m konnen kòmè m pap pa ba l. Pap pa ba l ti gòdèt diri a pou m bouyi ba li. Nèg nan bouk yo fè pitit mwen ap soufri, m pa gen anyen nan men m. Monchè o! Gade sa yo fè, gade sa yo fè w pran w met nan kòd mezanmi. Sa, yo pap achte bèf. Yo wè w ap grandi de bèf, yo raje, tèt yo gwo. Mwen mande m poukisa. Men sa yo fè w pou w met nan kòd, mande w poukisa mezanmi. Yon ti kote pou yo ta kite pou bay la wi, yo oblije al fè ti mayi, ti patat, sesi. Di m ba yo de twa. Vye malfektè sal yo ye. M pap chanje w non. M pap kite w la. M ap vire. Paske se la m te wè vye malandren an vle tounen. E sa l vle tounen an, vye mal bourik parèy li a. E la m te vle wè l tounen. Bon mwen m ap fè nan la pi souvan. M ap kite w la. M ap tounen. M ap tounen ankò. Fò m jwenn li. E mwen se yo. Ou gen pou al pa la. Malandren! Malandren wi. Kiyès sa wi? Oh oh Wap mande kiyès sa? Ou pa yon sèl moun ki la pa rele moun konsa nan bouk la? Malandren. Kòman ou ye madan Djo? Epa mwen, kòman ou ye la? Nèg la wi madan Djo. Nèg ap gade. Oh oh, epa m tande wap pale pou kòw gen la. Ah madan Djo, on grenn bray ki Pòtoprens madan Djo. Li ko bay. Pa pale dlo, marye m la esplike w li. Ki nan men. Pandan yon moun tande moun yo di ham. Gen lè li ham nan wi. Ham? Wi. Yon bagay yo rele ham. Sa l vin fè avè l? Ham kouni madan Djo. Oh, gad bèl la. Nèg la met bagay la pou mwen. Lè m al gad nan devan bagay la mwen m parèt ladan. Oh, la di nèg la, nèg la, gon bagay moun yo konn di ki rele, ki jan m rele bagay sa ankò? Tankou m konn wè timoun yo konn ap trase latè wi. Tankou yo konn fè yon ti tonton bagay. M wè m parèt tankou ti tonton. Bagay la ban m pwoblèm madan Djo. Piga yo di chimè fin pran peyi a, piga e chimè k vin pran bouk la non. Misye ka chimè wi. Misye ka chimè. Yon ti nonm ki te Pòtoprens. Nan bouk la l te leve wi madan Djo. Oh, anben nou ka pran nan peyi a tou. Nou ka pran nan bouk la wi. Ah, m pa kwè. Y ap defitire l madan Djo. Madan Djo. Madan Djo wi. Lèti. Moun yo mouri se vre. M gen kèk tan m pa pase nan kay la madan Djo. Avè m pa bon non m grangou wi. Anben frè, konpè m, on gòdèt diri m voye tifi a al achte. Gòdèt la anndan? Non, m voye l al achte la, m vini la m on ti ponyen fèy, m vini la pou m te kwit li pou m ba li. M vini m pa jwenn li. E gade m pral gade kote m jwenn li la. Pa depi syèk m voye l non, m al dèyè ti fèy la, m tounen la, m pa jwenn li non. Ou vle di madan Djo, m mèt tou chita tann li la ankò? Non men, m pral dèyè l wi, m pral gade si m jwenn li. Ou pral dèyè l? Wi. Ebyen madan Djo, m ap voye je nan lakou a pou ou, ou pral dèyè l. M pa gen pwoblèm non. Ban m di w, ban m di w chita la. Men rantre men chèz, ou ka rantre chita. Non madan Djo, ou pa nan lakou madan Djo. Chita sou chèz la pito. Non madan Djo, bagay pa konsa madan Djo. Ou pa la madan Djo, m pral nan kay. Ou chita nan solèy, leve vin chita sou chèz. Madan Djo, ou mèt al dèyè kote diri a. Ou mèt leve vin chita. Dife w pran deja madan Djo. Non dife a poko pran, leve vin chita sou chèz la. Ban m al limen dife a pou ou. Wi, al limen dife a pou mwen. Madan Djo. Men si m pa jwenn li, poko m pral gade kot kòmè m te voye l. Ou p ap jwenn li madan Djo. Ou wè m ap pale, m ap pale. Ou genlè afè w pa bon. M pa bon menm, ou pa jwenn li madan Djo. Gen gwo ki demake lòt makomè a madan Djo. Genlè si w pa jwenn li, ou genlè pa gen espwa non. Bon, ou konnen makomè m p ap fè m sa. Makomè m konnen tout bagay, li p ap fè m sa. Gen dwa makomè m pa la. M pral gade pou m wè. An men si w pral kay lòt kòmè, ale gade pou wè sa w jwenn. E m arive pi ba. Wi. Man Djo. Pita w a pase. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non Man Djo. An men ok. Men, menm ti dlo sigo pa gen anndan Man Djo. Pa gen anyen ditou anndan blanch wi. Blanch, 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 blanch. Jan m ba ou la Man Djo. E gade m pral gade pou m wè si m wè tifi a m te voye l pou mwen. M wè l ale l pa janm tounen non konpè m. Bon e grangou l ap kriye li di m li grangou m voye l kot kòmè al achte yon gòdèt diri kredi pou m kwit ba li. Eh Man Djo, m a pase wè pita. Ay, m pa bon menm non Man Djo. E nou tout wi pitit mwen, e nou tout. Ebyen ok Man Djo, n a wè pita. Anben ok konpè m. M pral gade si m wè. Dakò. Man Djo pa bliye m non Man Djo. Non m p ap bliye w konpè m, ou konnen m p ap bliye w. M wè w ban m vag ou pa pase wè m ditou wi. M ap pase epi sou, menm si w pa ta jwenn yon ti diri, ki te grate an mwen wi Man Djo. M p ap bliye w, m wè w, fò w pase vin wè m wi. Pa gen pwoblèm. Paske m wè nou tout lage m depi lè Djo fin mouri a wi. Non Man Djo, ou konnen, depi lè Djo fin mouri an m te pote l sou do m, m al mete l nan simityè a anlè a. Epi lè a do a ap fè m mal. M ap fout yo kout poud lan bouk lan. Se kòmsi lè w ap dekale, wè. M ap dekale pye yo. Se kòmsi lè w ap graje kawòt mwen menm.